cheri. Jan m alèz avè w la, w bwè ti kleren m bou. Pa manti vre non. M pa ta renmen nou janm nan koup non cheri. Non, m pa gen dwa janm konprann. Yon bèl fanm tankou w, sa m bezwen ankò, hein? Hein? Ou kwè sa w di a? Ah bon, m di w m p ap Nou p ap janm nan koup? Non. Pandan m dòmi ou bò kote m epi m ap panse avè w met dèyè l wi. Ah, rèv nou papi. Ah, rèv nou yo bèl anpil wi cheri. Gade yon fanm m gen mezanmi. Sa m bezwen ankò mezanmi? Men gade mezanmi. Ah. Ah, monchè. N ap gen de timoun, yon ti fi, yon ti gason. Twa. Twa? Poukisa twa? Yon ti fi, yon ti gason. Ah, ba, yon ti fi cheri. Ah, ok, si n ap fè twa, n ap fè de ti gason, yon ti fi. Non, twa pitit. Ah, ok, ok, ok. Kòm ou toujou gen rezon. Ok, m ba w rezon. Ou gen. Bon, n ap fè twa cheri. Sa k pase cheri? Ou wè nèg sa m fèt li la? Jesi, se pa yon nèg yo met blibon la. Sa vle di, nenpòt fanm nan m ap pale ansanm avè l, misye renmen toujou devan bagay sa yo blo m. Kreyòl pa toujou blo m, menm ke laverite, li fè w manti kanmenm pou blo m. Jodi a la, mwen menm, m ap mete ansanm avè w fò nou blo misye jodi a. Epi pa gen pwoblèm. Met granmoun sou ou, m ap fè kòmsi ou te fanm misye, bagay li ansent ou, epi mwen m pral kote l epi nou pral blo l. Granmoun tou. Dakò. Pa gen pwoblèm. Poze papa. Ah, nèg solo men nou, e mwen pa wè w papa. Yo, e pou frèt ou te ye? Oh, madanm mwen men, bèl madanm mwen, byen pase ou vin tounen frèt. Alèz, poze m kesyon poukisa m tounen frèt. Poukisa ou di? Ok. E bon, ou fin gwòs kouzin mwen an epi kounya la m pase bò w talè m wè e womans w ap pale. Ki kouzin sa? Kouzin, bon ti cheri. Kiyès ki Izou a? Izou mwen menm. Ou menm? Wi. Mèsi. M pa kwè. Pa vre cheri. M pa kwè. Paske pou jan n ap di gen bèl pwojè sa la, ou te konn si la, ou te gentan gen fanm gwòs. Bebe m pa konn ti pitit la non. Ou pa konn ti pitit la? An ou te gen fanm gwòs, epi ou parèt devan kay paran m, w al mande pou mwen. Kounya la ou te gen fanm gwòs. Zanmi wè si m konn se sa w ap vin fè la m t ap met pwazon nan sa m pete fyèl ou. M t ap bon wi. Cheri. Nou fini. Nou fini.